Ok, mesye. Ok, bon, pou jodi, ankò yon fwa, medam, mesye, n ap salye tout ami oditè ki branche atravè lemond e un peu partout, partout dans le monde, se sou Karayib nou ye dayè. E donk, m vle pale de jodi an la, n ap pale avèk Tantann, ki se bon non, se Stanley Toussaint. E misye te fè la fòmasyon Lakòl o debi dè zane 90. Lakòl, se te gen 3 frè ladan li. Te gen Patrick ki te jwe batri, te gen Tantann ki chante, epi te gen Vladimir ki fè koral akote de Tantann. Men lè djaz la te kòmanse, te gen Sito Cavé, e se ti frè, se Sito Cavé Junior ki se ti frè Alan Cavé ki te konn jwe kibòd pou yo. Te gen anpil lòt bon mizisyen de talan nan djaz la, men sa k te bèl nan Lakòl la, se te marketing ke mesye yo te parèt la, ki te inedi, ki te yon bagay ke jiskaprezan, estrateji sa a potko vrèman ap mache nan HMI. Men Lakòl te a lavangad paske mesye yo te vrèman siprann tout moun avèk yon albòm ki soti akonpaye de yon michan videyo. Lè m di michan videyo a, videyo ki rele Ole Ole a, se ta pral youn nan videyo ki ta pral rete yon defi nan istwa mizik ayisyèn nan pandan prè de 20 tan. Paske li ta pral pran anpil ane anvan ke Ayisyen te ka vrèman fin monte nan nivo sa a pou yo te pwodui yon videyo de kalite ki gen Ole Ole a. Videyo a te gen dansè ladan l, li te gen dansez ladan l, e moun yo t ap prezante la kilti ayisyèn, tandiske yo te bò kote yon bridj nan peyi etranje, nan lakou Nouyòk, kote ke yo te ap evolye nan lòt kilti, men yo t ap vann kilti lakay avèk teni vestimantè yo, jan medam yo t abiye, jan yo t ap danse konpa dirèk la tou, paske videyo, tout fòs yon videyo, se la mizik e la dans. Ok? Donk, yo t ap danse nan videyo a, yo t ap fè anpil bèl bagay, e sesi, yo pa t egzajere, pa t gen nidite, yo pa t dekòlte, ok? Donk, se te yon trè bèl travay ki te, jan m di a, te rete yon defi pandan plizyè ane, se te pi bèl videyo ayisyen te pwodui. Mesye yo te gen yon manadjè avèk yo ki se kouzen, tout kouzen yo, ki se Richie, e misye mouri. E fò m di w byen ke misye se yon nèg ki te konn ban m anpil konsèy mwen menm kòm yon jèn pwomotè nan alepòk, jèn pwodisè alepòk tou, misye te konn ban m anpil, anpil, anpil konsèy. Men kèlkeswa lè m te rele Richie nan telefòn, li te toujou prezan mwen, men malerezman nou te vin pèdi misye. Donk, Lakòl, se sa li te prezante nou, yon trè bèl travay, yon trè trè bèl travay, epi osito ke mesye te anonse toune an, toune yo a te trè friktyez, paske m sonje, lè nèg sa yo rive an Ayiti, machin k ap mennen yo a, anben, moun te akote machin nan ap kouri, akote machin nan, moun t ap kouri akote machin nan ap eseye wè atis yo, t ap eseye wè si yo te kapab manyen atis yo, lè mesye te antre. Te gen yon antre triyonfal, e yo te fè de kalite bèl sware, notamman Ibo Beach, m kwè Kaliko Beach, men se te nan yon bèl plaj, mesye yo te vrèman depoze konpa jiskaske Sweet Micky te pran mikwofòn, te vin eseye trip avèk mesye yo. Donk, sètadi, se te sa Lakòl te sou men l, Lakòl t ap mennen, e yo te konn vin jwe pou mwen Washington, nan Maryland, e sesi, mwen menm kòm pwomotè, donk m te konn fè bèl pwogram avèk Lakòl, e jiska 2003, m te fè yon sipèb pwogram avèk Lakòl nan yon pwogram ke m te rele Taste of Haiti. Men, Lakòl, aprè, malgre videyo a te sipè, men Tantan la, m p ap bay manti devan l, li te un peu manke nan playing nan, nan jèn fòmasyon an. Paske lè w te mete Lakòl anfas de djaz tankou System Band, tankou Tabou Combo oubyen djaz ki te gentan gen matirite yo, vrèman, Lakòl te konn pran frap. Men lage Lakòl pou kont li nan yon sware, ti medam yo t ap pran kriz, paske se te Lalubi, se te òkès moman an. Men, Lakòl ta pral vin sibi yon sa k rele yon enkonsistans, paske gen mizisyen ki t ale, mizisyen vini, donk se sa pa t jwe nan avantaj djaz lan, lòske mizisyen orijinal djaz lan yo te kòmanse ale, epi te vin gen yon pèt tou, se te frè Tantann nan, Patrick, ki te mouri trè jèn. E misye te gen metwonòm djaz la nan men l, misye te gen fòmil djaz la nan men l, e sa te gwo pèt pou Lakòl. Lakòl pran an 1992, albòm ki rele Ole Ole a, ladan te gen, apa de Ole Ole, bèl mizik videyo sa m sot pale nou la, te gen de kalite lòt bèl mizik tankou Tou Limen, te gen Kabicha, yon mizik ke m te renmen anpil, te gen Bayo. Yo pral fè swivi an 1994 avèk yon albòm ki rele Dife, avèk yon sipèb, yon lòt sipèb videyo, ankò yon fwa, ki te twò bonè nan tan pa l, paske Ayisyen pral vin konprann konsèp videyo sa a 15 an aprè. Ou wè, Lakòl te gentan devan nan konsèp videyo Dife a. Albòm sa a te gen Kole Douvan ladan l, li te gen Marie Love, li te genyen Men Bon Konpa. Epi an 1996, yo pral soti albòm Konpa nan Tchou ki gen ladan Si w renmen mwen. E Si w renmen m nan, se ladan Ralph Condé fè yon gita, yon solo. E se nan solo sa ke Ralph Koné fè yon videyo espesyal pou solo sa, pou l te montre videyo sa. Yè m te jwe l nan emisyon pa m. E an 1999, yo pral soti albòm ki rele Vin Danse, ok, ki gen ladan l Anmwe, epi gen Di Mwen Non. Yo gen Something Special ki pral soti an 2001, ki gen Yo Kenbe w avèk yon lòt mizik ki rele Chak Fwa. Mentnan, aprè 2001 an, Tenten antre nan yon peryòd sabatik, djaz la vrèman kanpe, men Tenten pral fè sifas ankò avèk yon pwodiksè ki rele Ti Michel, avèk yon albòm ki rele Panm Panm Panm, e sa vrèman pral mete Tenten nan yon lòt dimansyon, yon atis solo, ok, ki pral pwouve tèt li pou l montre ke an ofèt se li menm ki te lakòl la. Donk, m te di yè nan emisyon mwen, lè nou wè Medjy enposib, ki te enposib pou l fè ale an solo Medjy, bagay sa yo te konn fèt depi lontan. Gérard Dupervil te kite Jazz des Jeunes, li t al an solo, e Roger Colas te kite Septentrional, li t al an solo. Gen anpil atis ki konn fè l deja. Donk, si pa t nouvo pou nou, lè nou wè ke Tenten te fè l an 2004 e l reyisi avèk li. Albòm sa a te gen yon lòt mizik ki rele Gougou Gaga, yon sipèb chanson osi. Epi an 2008, li pral soti yon albòm ki gen 15 mizik ki rele Machandiz la. An 2016, li pral soti Pa pale, Pa pale pawòl la, ki gen Alan Cavé ladan li. Ok? Nan, e gen Tòtòt, ok? Tòtòt Mango, ki gen Shabba ladan. Gen Always on Time, ki gen featuring Daniel Orange. Epi gen Va et Vient, ki gen featuring Hype Man G. Donk, ofèt, se istwa sa, Tenten gen lòt mizik ke l soti an 2024 nan la, l te voye pou nou, paske Tenten te soti 3 mizik. Alò, kounye a la, Tenten avèk nou, nou pral konnen pwojè Tenten yo, epi mesye, m ba nou istwa la. Si nou gen kesyon, mwen menm mwen gen kesyon, si nou gen kesyon, nou mèt pran antèn nan la kounye a. Ok, ankò yon fwa, byenvini Tenten nan Caraïbes by Night. Se yon plezi pou nou fè ti pale avèk ou. Kijan w ye? Kijan sante a ye? Kijan benn nan ye? Kijan w ap avanse? Piblik la ap vrèman anvi konnen ti nouvèl ou aswè a. Bon, e nou anfòm, kòm nou kapab wè, se lan studio m ye la, kòm dabitid, e kòm toujou m lan studio. E m ap felisite Vivens, paske m wè se premye fwa gon. Fon ti desann, fon ti desann kamera tou piti. E wi. Li bon. Li bon. Fon ti desann, on ti kal, on ti kal ankò, on ti kal ankò. Fon ti bak li bon nèt. Ok. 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 Wi, Vivens ki ban nou istorisite lakòl lan, e m pa kwè gon moun ki fè l pi byen ke Vivens, paske misye mete les points sur les i. E si tout moun te mete les points sur les i konsa, yo t ap konn egzakteman istwa chak atis avèk istwa chak djaz. So, yon fwa ankò, chapo ba pou prezantasyon sa epi avèk presizyon. Vivens, Ok, mèsi. Vivens pa renmen di laj atis yo, sitou nan Jeudi Retro. Si timoun k ap tande, k ap koute la, ki toujou ap tande pam pam pam, ki toujou ap tande plizyè lòt mizik a siksè ke w fè, yo ta renmen konnen konbyen ane Tantann genyen ane sa a? Konbyen li ye? Gad yon kesyon. Gad yon kesyon. Lè w fin reponn epi mwen m ap mande, m ap poze yon lòt kesyon. Konbyen li ye? Bon, m gen 28 an. Non, li pa, ah, eben, si l 28, n ap pran revè a, 82. Bon, e ban m di w, nou, mwen, nou pa jèn, men nou gran timoun. Men nou pa granmoun non pli. Nou pa ti granmoun, men nou gran timoun. Kisa ki eksplike, kisa ki eksplike Tantann, e, jodi a gon pòs m ap gade sou Facebook, mwen wè yo mete 3 a 4 atis. Yo mete ou menm, Alan Cavé, Dieudonné Larose. 3, nou 3, e yo di nèg sa yo, nèg sa yo pa janm vyeyi. Kisa ki eksplike sa? Dieudonné Larose te la dènyèman, li te pale de sa. E si m ta poze w menm kesyon sa a? Pa gen cheve blanch, pa gen vyeyisman, kisa ki eksplike sa? Bon, mizapa petèt m panse ke good gene ke manman m te genyen, ke mwen erite de manman mwen, m panse ke mizik lan se yon terapi e ki kenbe ou jèn, paske ou toujou lan yon eta despri ki pozitif, w ap kreye, epi men menm pèsonèlman, m se yon moun ki pozitif. Mwen se yon moun ki renmen lavi, mwen se yon moun ki anbrase lavi. M se yon moun ki an amoni avèk linivè, avèk lanati. So, li pran anpil bagay pou fè yon nèg tankou Tantann fache. Sa vle di ke m toujou m toujou ap souri. So, m panse tout bagay sa yo kontribye a kenbe m jèn, ni fizikman, ni mantalman. Ok. Super, super. E jodi a la, e w ap viv plis ke 50 an, a ki santiman lè w wè mizik lan konsa? Kijan w santi w e èske w santi kout plim ke w te konn bay dan le tan yo e menm jounen jodi a li travèse jenerasyon sa a? Wi, bon, m kapab di mwen se youn nan ra atis kote ke jiskaprezan w ap wè timoun e wè m gen videyo, bon mwen, sa gen apeprè yon mwa de sla. M t al jwe Nouyòk. Kote ke timoun ki petèt kapab di gen 5, 5, 6 an, epi k ap chante, panm, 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 byen ke yo pa fin konn sa y ap chante an. Men se timoun ki fèt avanyè la, ou konprann? So, di fèt ke yo, ke paran yo te gen dwa ap jwe mizik lan lakay yo, e entwodui yo a kilti ayisyèn nan. So, sa pwouve ke gen de bagay ki travèse de jenerasyon e ki rete kòm yon sòt de referans pou mizik ayisyèn nan e mwen trè fyè ke mwen fè pati de youn nan atis ki kontribye a avansman mizik ayisyèn nan nan sans sa. Aktyèlman la Tantann ap viv ki kote? Ou New York oubyen Florida? Mwen Florida, mwen Port Saint Lucie. Mwen Port Saint Lucie. M t ap konnen dènye kote m te konnen w t ap viv, donk se la w ye toujou. Yes, se la. Ok. Vivens. Ti mesye men atis sa yo m te mande li m pa nou li. Wi, nou t ap avanse wi. Ou konnen ou gen kesyon pa w t ap poze. Vivens fè anpil etalaj sou e èske gen de repons oubyen gen de choz ke w pa di nan topik oubyen nan speech Vivens fè sou ou a ke ou anvi pataje avèk nou nan emisyon aswè a? Monchè, m kapab di, m p ap fè djòlè yon fwa ankò, Vivens se youn nan moun ke mwen ankouraje piblik lan tande, paske misye ba w bagay la egzakteman jan l ye an. Si se pou istwa atis mizik ayisyèn nan, paske Vivens pa jis rete li lage, li fè rechèch e li verifye sa l ap di yo. So, wè m pa gen anyen pou m ajoute de sa Vivens di de Lakòl yo. Gen bagay toujou, gen plis bagay ke n te ka di toujou. Eksplwa ke Lakòl fè, si n a rantre nan lè detay de toune e ke nou. Pale nou non, pale nou de de twa eksplwa. Wi bon, gen anpil bagay ki pase, gen anpil nou fè anti fransèz yo, nou fè, nou se, aprè Koupe Kloure, m kapab di Lakòl se dezyèm gwoup ki fè Afrik, ki fè Abidjan, kote nou jwe avèk Eric Virgal, avèk, sa k te fè mizik Tu me manques, ou ka mantye mwen, Harry Diboula, kote ke nou pak yon stadium, e malerezman pou nou alepòk, pa t gen entènèt, jan, pa t gen social media pou n kapab montre imaj sa yo. Se te, so, Lakòl se youn nan moun ki sanse ouvri pòt nan sans sa a, byen ke, menm jan avèk Tabou Combo ki ouvri yon pakèt pòt pou mizik ayisyèn nan, e atravè lemond, e Bèljik, Almay, eksetera. Menm jan avèk Boukan Eksperyans, so, m panse Lakòl se youn nan gwoup ki, you know, ki fè jan de siksè sa yo o nivo entènasyonal, konprann? So, gen lòt eksplwa tou, e kote ke alepòk, nou te konn al Matinik anpil, se sa ki te vin, fè amitye m avèk Eric Vigal, kote ke misye te vin chante lan mizik ki rele Ti Machann nan, e se yon albòm ke nou te anrejistre, by the way, live, nou te anrejistre l Kadebs Martinique, e albòm sa, se youn nan gwo eksplwa ke mwen trè fyè de li, paske pa gen anpil. Tantann, lè w di live, e tout bagay, 6, 7, 8, 9, 10 mizik l ap jwe live, youn dèyè lòt. M ap pale w, band nan repete, n ale Martinique, nou antre lan studio, m kwè Tabou fè sa tou Martinique. E nou repete chak jou, epi batè an konte 1, 2, 3, epi nou depoze, nou fè platfòm mizik lan, apre sa nou monte, nou korije, e nou fè, nou korije. Men, se, m pa kwè gen anpil gwoup, oubyen si genyen menm gwoup nouvèl jenerasyon ki anrejistre yon albòm live, e nou te trè fyè de eksplwa sa, paske li te yon challenge, paske ou konnen se epòk kote ke sequence te an vòg. Te gentan alamòd, yeah. Ah, te gentan gen sequence, te gentan gen sequence. Wi, bon, men album Ole Ole a se sequence li ye, album Dife. Sa se yon album ki vin fèt apre. So, pou montre w ke gen de bagay ke nou fè lan mizik lan, ke petèt moun yo ka pa konnen, men ke nou trè fyè de yo. Bivens, ou gen kesyon? Sa te pral koz, sa te pral koz cassure ki te genyen an, aprè 2001 an, ou te rantre nan yon peryòd sabatik. Epi aprè sa, lè w reparèt, ou reparèt an tantann. Jan m di a, se sa, se sa Medjy fè jodi a la. Donk, se sa ou te gentan fè l deja ou menm. E lè w reparèt la, ou reparèt avèk siksè. Donk, si se te jodi a la, Tantann se nan Arena li ta pral jwe, paske se sa. Wi, wi, wi. Ou t ap plen yo tou. Donk, sètadi ke le travay ke nou fè nan tan pase a, ke jodi a la, jèn yo, yo fè l diferaman, yo fè l, bon, fò n admèt, yo fè l pi byen pase nou. Sa, kijan sa te ye pou ou menm, soti de Lakòl pou vin atis solo? Bon, ou konnen, apre yon tan kote ke chak moun vin fè yon bò, gen Gardy Jean Charles ki te manm fondatè djaz la avèk mwen, ki te vin move Atlanta. Basis lan. Basis lan. Epi gen kèlke mizisyen ki te vin Florida, sa ki te rete New York. Alò, mwen li te, mizik se li ki lan venn mwen tout tan. So, m te kòmanse travay sou albòm nan. Epi an kolaborasyon avèk anpil atis tankou Richie te jwe batri sou albòm nan, Richie Class, Shedley, e you know, pa mal dot atis, We Dance, ke jiska prezan m ap kolabore avèk We Dance. So, lè m sòti Pam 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 nan, e li vin rebay karyè mwen yon lòt souf ankò. M vin re-eklate lan milye a. So, e jiska prezan m ap fè mon petit bonhomme de chemin. Ok, bon bagay Stanley Toussaint, aka Tantann, mwen menm se toujou yon onè, se toujou yon privilèj. A chak fwa ke w ap resevwa yon atis ki pase de prezantasyon, yon atis ki kite tras li de manyè pozitiv nan milye a. Mwen menm m ap felisite w. E anpil moun konn Lakòl. Anpil moun konn Lakòl, men Alò, eskize mwen, fò m di Tantann talè a, se Bachelè ki t ap pale, kounye a se FM. Se Kelson k ap pale kounye a. Non, Tantann nan konn FM nan byen. Paske mwen, depi mwen m poste yon bagay, premye moun ki gade estati m se Tantann. Bon bagay. Ale non, ale avèk kesyon an. Di mwen non. E, ofèt, ban nou yon ti detay. Kòman le groupe Lakòl te arive fonde? Ban nou yon ti istorisite. Gen anpil moun omwen ki ta renmen konnen legzistans Lakòl, kòman l te fèt. E sesi, anpil moun tou, anpil moun tou, aprann ke Stanley Toussaint se linik gwoup ke li fè pati. A di, se te linik, lè w ap di Stanley Toussaint, ou wè Lakòl. Men èske avan oubyen aprè, Tantann pa t gen yon lòt gwoup avan oubyen aprè, èske Tantann pa t fè pati de yon lòt gwoup? Paske majorite moun konn Tantann Lakòl. Depi w di Lakòl, ou wè Tantann. Depi w wè Tantann, ou di Lakòl. Ok. Fò mwen avwe, nouvèl jenerasyon an, se yon mouvman ke l te ye. Se yon mouvman, e se yon gwoup de jèn ki te gen menm objektif. Epi, Kassav te reprezante yon challenge pou nou. E se pa t Tantann sèlman nan Lakòl, te gen zen, te gen pach, e te gen eskandal. E mesye Papash yo, se sanse Lakòl toujou, paske amitye m avèk Widens sòti depi Ayiti, se pa lan mizik nou vin konnen. Alan avèk mwen, nou grandi ansanm. So, tout lè, menm lè zen te kòmanse avan albòm Fè m vole an, mwen chita lan studio, mwen chante, mwen fè kè lan albòm nan. E byen ke mwen te konnen Lakòl te ta pral fèt, paske m tèlman gen bagay lan tèt mwen, Alex tèlman gen bagay lan tèt li. So, kòmsi li pa t ap ka yon sèl gwoup. E E Gadi ki te konn jwe avèk Zen, bon, malerezman, bon, te vin gen yon ti mezantant ant mesye yo, e ki vin benefisye Lakòl nan sans, e nou vin fè Lakòl. Men, Lakòl te ede Zen, tankou nou te lan studio ansanm, lè Zen ap fè mizik. E se tankou m ta di w n ap fè mizik la, m di Alex vin tande sa, epi Alex di m, a monchè, pa m nan pi bon, epi kòmsi on bagay konstriktif ke nou t ap fè. Men objektif la, pou nou te chanje son mizik ayisyèn nan, paske nou te twouve ke petèt li te lè pou nou te mete mizik lan un petit peu beaucoup plus techno. E se nou menm ki sanse, avèk, m kapab di, defen Ernst ki te konn jwe nan Tabou Combo tou. Ernst Martin. Egzakteman. Ki te toujou avèk Alex nan studio an. Kote ki te vin kòmanse kreye, e ede nou lan son, nan kreye nouvo son sa. Bay yon son sentetik, yon son, nèg ap itilize sekans, n ap fè ti pwogramasyon, lan Commodore, lan, kòman pwogram sa te rele ankò a? But anyway, so, se te plis avèk yon ide pou nou chanje son an, pou nou bay mizik lan yon aspè entènasyonal. Se konsa tou ki fè nou vin fè jan de videoklip sa, nou vin mete Lakòl sou yon platfòm entènasyonal, paske nou te toujou di alepòk ke Ayisyen, se Ayisyen ki bay AIDS. Lè w te lan high school New York, e m kwè, m swiv Vivens, ou te konn bagay sa, kote ke, e te gon gwo mach ki te fèt sou Brooklyn Bridge lan. Brooklyn Bridge, nou te kanpe Brooklyn Bridge lan. Nou te kanpe Brooklyn Bridge la. E nou te sanse kòm anbasadè ayisyen pou nou chanje imaj, fason ke yo wè Ayisyen. Sitou lè w lan high school, e Ayisyen pa t, nou pa t cool. E m panse Lakòl e Wyclef lan sans sa tou, vin fè kounya la, lè w di w Ayisyen. Fantoms. Fantoms, egzakteman. Lè w di w Ayisyen lan high school, kounya yo kòmanse vin gen yon sòt de respè pou ou. Paske lontan yo pa t gade nou pou anyen. So, se te plis ke mizik, se te. Alò, sa k rive, ban m fè yon ti parantèz. Nan epòk Tantann ap pale la a, lè w ta al lontan nan New York, se te granmoun yo ki te konn al nan bal. Granmoun ki sot Ayiti, se te Ayisyen ki te nostaljik, ki te konn al nan bal. Lè w ale nan J-Dex, Kacha, an Tropicana, lè Tropicana, lè djaz sa antre isi, se nostaljik ki te antre. Kounye a la, sa nouvèl jenerasyon sa pral fè, Lakòl, Zen, Fantom, e Wyclef misye di w la, li mete etidyan deyò, li mete ekolye deyò, paske Fantom soti nan high school ki soti, ki rele Erasmus High School, epi Zen soti nan City College. Donk kounye a la, vin gen de jèn, kounye a la k ap soti nan kolèj yo. Menm mwen menm te nan mouvman pou Brooklyn, nan Queens College avèk Queens Community College, nou te nan mouvman sa yo tou, etan jèn gason, ou konprann, pou nou te fè si ke jenn gason ap soti pral nan pwogram ayisyen. Paske ayisyen te gen tandans al nan pwogram jamayiken, pwogram ameriken, se sa l te ye, disko t alamòd. Mentenan, jenerasyon sa a ke Tantann ap pale la, se li menm, se yon revolisyon l te ye, ki pral mete jèn ayisyen deyò, apa de nostaljik ayisyen ki te konn al nan Tabou Combo Skacha yo. Ou mèt kontinye, Tantann. Vwala. So, se konsa Lakòl vin sòti, epi bon, epi Annik pase alimèt lan, epi poum, n eklate. Lakòl eklate, epi fò m di w ke gwoup lan potko vrèman pare pou l al an toune, e siksè an te tèlman, tèlman kòmsi anvayi nou, e se lè sa, se pandan mizik Ole Ole ap mache, se lè sa n ap vrèman mete djaz la ansanm e pou n al an toune ann Ayiti, kote nou fè premye toune nou. Se te avèk Michel Martelly, e Sophia Martelly ki te fè nou antre Ayiti. E epi bon, pa la swit, nou vin fè de lòt toune, epi gwoup la vin kòmanse ap pran matirite, epi se konsa, bon, e Lakòl vin, you know, ap fè lòt Antiy fransèz, etsetera. So, brèf, se konsa bagay la te ye. Ok. Vivens, ou gen kesyon? Mèt avanse? Non, mèt avanse. M ap tande nou, wi. M ap tande nou, ti jèn. N ap avanse vè lafen. Non, nou p ap twò rete. Tantann, si gen 2 ou 3 chantè nan ansyèn jenerasyon an ki make w e ki vin fè w tou moun ou ye jodi a, kiyès? Ya, kiyès? Ou ka ba nou 2 3? Chanteur ki enfliyanse mwen. W ap pale lan jenerasyon ki te presedant lan, avan m nan. Wè. Monchè, m kapab di ke Cubano gen yon vwa ki inik a li menm, ki toujou make m, paske lè w tande Cubano, ou wè. Epi youn nan bagay tou, ke jodi a m ap pale sa avèk Widens, se ke, yon ti parantèz wi, se ke se tankou m ta di w lontan, tout atis oubyen tout djaz t ap chèche orijinalite pa yo. Kòmsi ya di w, si w di ou sonnen avèk tèl moun, se te yon ensilt li te ye. Sa vle di ke tout efò w lan studio, se pou w sonnen inik, pou w fè yon bagay ki ou menm. E tandiske kounye an, plis ke ou sanble a yon lòt bagay, se plis li se yon konpliman. Ke nou twouve ki trè, se de konsèp opoze. Ou konprann? But, bon, m grandi avèk Boulo Valcourt, e ke mwen menm renmen anpil jan misye chante, byen ke misye pa koni kòm yon chantè, men misye se plis yon konpozitè li ye, paske se Boulo ki mete m sou stage. E kiyès ankò? Te gen, bon. Choubou te rele w pitit gason l? Wi, Choubou, Choubou te rele. Se Choubou ki mete m sou stage Central Park. Imajine w Tabou Combo ap jwe Central Park. Choubou make sure. Epi se pa nenpòt gwoup ki ka jwe Central Park. Ou konprann? Misye fè m monte Central Park, ke m te trè kontan, m te trè emu. Jiska prezan m gen foto sa yo, ou konprann? E se youn nan bagay ke mwen toujou, yon ti jan petèt, kritike jounalis de nos jours yo, se ke gon pakèt bagay ke moun yo pa konnen vrèman, e m panse ki t ap ede jenès lan e konnen plis de atis yo, paske m panse ke yo rete tankou lan jenerasyon sa. Paske gen de bagay, pa egzanp, yo di m tankou de gwoup tankou Tropicana te konn fè, de bagay ki kòmsi ki enteresan, kòmsi ki ede w ou menm, e bagay Tabou te konn fè, ki fè ke ou menm ou, ki fè fyète ou, ou konprann? So m panse ke se yon bagay kòmsi fò nou ede nouvèl jenerasyon sa konnen kisa k te konn fèt, epi tou pou nou kontinye fè l avan. E se te konsa tou, jan w t ap pale de Medjy, m panse l 20 ans de cela tou, e jenerasyon à venir lan, y ap ka konnen ke misye te pak Madison Square Garden, e tout bagay sa yo, yo sanse yo kontribye a mizik ayisyèn nan. Ou konprann? So fò nou, bagay sa yo trè enpòtan pou jenès la. Ok, bon bagay Stanley Toussaint, alyas Tantann. Ofèt, jodi an la, m ta renmen ou fon ti, ou ban m kèk ti detay autour de 2 mizik ke m renmen anpil. Mizik sa yo, sa se afè pa m. Lè m sonje, m sonje lè m ap fè emisyon nan lòt radyo, pa egzanp, m ap fè retwo. Mizik sa yo, se de mizik ke l'on veuille ou non, m pa ka pa jwenn de apèl pou yo, m pa ka pa jwenn de mesaj. E sa vin fè ke afòs ke oditwa la li menm l ap mande yo, e sa vin fè ke sa vin fè ke mwen vin renmen yo an kèlke sòt. Ofèt, ban mwen, ban m kèk ti detay de de mizik sa yo, Ole Ole epi Si w renmen mwen. Ole ole, si w renmen mwen, vin pi pre mwen. Yo, m panse sa se de gran hit ke lakòl. So, ou pa ka di de mizik sa yo pa de hit. Ban m ti detay de de mizik sa yo. Ok, Ole Ole ke n ap tande la kounye an, ke nou renmen an, se pa sa ke. A lepòk, lè Macintosh te fenk parèt avèk ti Mac Plus lan, ki te gen diskèt ou te fouye anndan, anndan, li te gen yon ti floppy, ti floppy yo. M ap pwograme mizik lan sou Macintosh la, epi Mac la freeze avè m. Mac la, mwen kite Mac la pandan 2 jou pou m wè si li ta reboot. Apre sa, finalman, m oblije dekonekte, deploge. M pa t gentan save, m tout bagay nèt. Kounye a m di, kèt, kijan m pral refè mizik sa ankò? Kounye a la, m al eseye, m ap eseye sonje sa m te fè yo. Epi, se konsa m vin fè Ole Ole. Men sa m te fè avan, thank God, se li menm ki freeze, ki pa bon an, se nouvo sa m vin fè an, ki vin Ole Ole. Ou konprann? So, pafwa, lan teknoloji an, yon bagay ki negatif, gen dwa vin yon bagay ki pozitif. Lè w wè computer w freeze, pa twò plenyen, paske gen dwa se yon tenten w ta pral fè. Ou konprann? So se sa, se yon istwa ke m toujou esplike, jan Ole Ole pran nesans. Epi, si w renmen mwen an, e mwen se yon nèg ki, jan m di, depi m piti, mwen konekte avèk lanati, mwen renmen kòmsi ap wouze, m renmen kòmsi, m renmen kontanple lanati, m ap gade solèy lan, m ap gade tout bagay sa. So, yon lè m sonje m ap kondwi Staten Island, m pral nan mall lan, epi mwen tande melodi an nan tèt mwen. M pa ki fè, m pa tande si w renmen mwen non, m tande tadadada, tadadada, epi m vire gade paske m konnen pou kont mwen m ye nan machin nan m pral nan mall la. Men m pa wè pèsonn, men m tande melodi an, m di waw. Alepòk se te epòk ki te gen, lè w te gen answering machine lakay ou. Kounye a m rele, Kite mesaj pou tèt ou. Kite mesaj pou tèt mwen. Nou te konn fè sa, yeah. M anrejistre melodi an lan answering machine nan. Epi kounye a la, se konsa lè m vin tounen, m pran melodi an, epi m vin devlope li, epi ki vin ba w Si w renmen mwen an. Antouka, e mizik sa ou vle di kisa pou ou? Bon, e tout mizik yo gon bagay espesyal. Tout mizik yo gen yon santiman espesyal, tankou alepòk, si w renmen mwen, pa kite mwen, m panse ke gen anpil moun ki ka retwouve yo lan jan de pawòl sa yo. E kote ke Widens toujou avèk mwen, m gen randevou ak misye demen la, misye pral vin nan studio an, by the way, misye ap travay sou sa, e ke Papash pral lage. So, e se misye ki toujou ede m o nivo pawòl. E m di misye, a monchè, men tèl ide m genyen, epi kounye a nou kominike, nou fè echanj, m di a monchè, n ap mete sa, n ap mete sa, jiskaske nou sanse jwenn pwodui final la. So, si w renmen mwen, ki mache, epi lè m vin rele Ralph, Ralph di, a, m gon entwo la, ban m mete l. Epi Ralph fè entwodiksyon an avèk gita lan. Se epòk sa a tou, e ke nou te al Matinik. Nou t al fè Matinik. Mizik sa se yon mizik ki anrejistre live Matinik. Lan twazyèm albòm Lakòl la. So, se yon albòm ki trè espesyal paske jan mwen trè fyè ke m te antre lan studio, m anrejistre yon albòm live paske depi m kòmanse lan mizik, se computer a ki best friend mwen. Se li menm ke m toujou ap itilize, men fwa sa a nou te al Matinik, nou anrejistre live. Ok, bon bagay. Ofèt, di nou non, ou fèk sot di ke ou nan studio, w ap prepare zafè Tantann oubyen w ap travay sou pwojè d'autres groupes oubyen? Bon, zafè Tantann, mwen toujou gen lòt atis, byen si, you know, ke m ap travay, mwen ankadre, e aktyèlman la, bon, se sanse Papash ki pral fè yon, ki pral sòti yon albòm, e mwen m toujou patisipe avèk mesye yo, ke se swa o nivo kè, o nivo aranjman, nenpòt input ke m ka bay lan, men m ap travay aktyèlman la sou mizik ke m pral sòti trè byento. Ban m kite Vivens, avan m ap ba w pou dènyè pati a, m vle mande w sa, Tantann, gen anpil ansyen djaz la, ansyen gwoup k ap fè reyinyon, Carimi fè l, Fantom King Kino fè l, èske piblik la, fanatik mizik ka espere yon reyinyon lakòl ak tout atis, oubyen tout mizisyen ki vivan yo, èske sa gen an tèt? Wi, sa toujou, sa toujou yon pwopozisyon, li toujou sou tab lan. Men kounye a se reyalizasyon an, e m panse depi gen, pou mwen menm, gen volonte an, men li se yon bagay ki, ou ko ka jis rete l di, paske kounye a la, biznis lan, yon kote li vin pi fasil, yon kote li vin pi konplike tou, paske o nivo lojistik, li pa evidan, li pa vrèman evidan, paske chak nèg yon bò, you know, epi yon pakèt planifikasyon. Kote mizikal la toujou la, ou konprann? So, mwen ouvri a nenpòt ki pwomotè e biznisman ki enterese. Bon, you know, paske mwen, se sa m fè, m pa gen lòt metye. Vivens. Ok, wi, nou pral ale paske fò m te di nou sa, Tantann se moun ki dòmi avan 9 è di swa. Wi, se yon verite, se yon verite, se yon moun k al kouche trè to. Donk, ou wè, kote n ap, amwen ke l ap jwe yon sware. Men depi w wè l ap jwe yon sware, l ap. M gen enpresyon Tantann. Donk, ki fè sa m t ap di, yon rale m t ap fè mwen menm, se ke lè mizik 4 kanpe Joey the Fila te soti, m te fè yon post mwen menm, pou m te di, malgre ke tout moun ap pale jodi a la, men se te menm avan a kontwovès de Fabrice Rouzier, de tout bagay sa yo, te gen kontwovès sa a, avan BE Relations antre nan koze a. Mwen menm, pèsonèlman, m te fè yon bagay pou m te montre gon similarite ke mwen menm etan mizisyen, ke mwen menm mwen te wè an tèm ke pam, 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 dan, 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 m te wè ke li te vrèman enspire de mizik pam, pam, pam nan. Ok? Donk, si gon bagay ke lòt moun wè nan mizik lan, Fabrice Rouzier, tout moun ap revandike sa, ap revandike sa. Mwen menm, etan mizisyen, m te wè sa a mwen menm, e m te fè yon post sou li. Tantann, ki santiman ou genyen de sa m te di a menm? Bon, e ou toutafè gen rezon, e. Bon, ok, li sot nan bouch ou. Wi, wi. Donk, m ba ou, jodi a m genyen ou pou m poze w kesyon sa a. Wi. Pam, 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 dan, dan, dan. Wè, ban m esplike w. E, sa ka rive kote ke ou enspire de yon bagay. Wi, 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 se sa m di, wi. Wè, ou enspire de yon mizik ki fèt, men menm mwen fè l. Tout mizisyen fè l. Tout mizisyen fè l. Ou yon mizik ke w renmen, ou enspire de li, epi ou sanse ou al fè kontinite a. Men ou pa al fè kopi an non, ou al fè sa ke ou panse ke nèg la te sipoze fè ke l pa fè. Epi ou kontinite an. Si ou se yon moun ki smart ase, ou kapab wè, ou di, ah, sa raple m tèl bagay, wi, men e pa menm mizik lan. Ou konprann? Nan sans sa, paske nou tout mizisyen fè l. Si yon mizisyen di yo pa fè l, paske ou wè mwen, si w tande Tantann, ou al fouye anndan nannan Stevie Wonder, w ap wè Tantann. Sa m konn sa deja mwen menm. Paske tout anndan Stevie Wonder. M ap naje anndan misye, m ap. Paske mesye te mande w pou Ayisyen, m konnen enfliyans ou se Michael Jackson, Prince, Stevie Wonder. Yes, exactement. M te gentan etidye sa. Exact. Wè, ou konprann? So, se pou m pran, misye te gen dwa enspire de pam pam pam, epi li fè dan dan dan, ou konprann? E petèt nan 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 tou. Nan nan nan. Ok. Tantann, m gon yon dènyè kesyon. Tantann, kèlke atis ayisyen, ann di, nan nouvèl jenerasyon sa a, ou twouve ke ki sou yon bòn pant e k ap fè de bagay ki toutafè pozitif, e sesi pou yo gen de respè. On 5. Bon, e nou fenk sot di e 4 kanpe Joey. Joey. E mwen renmen sa. M konnen w tolere Medjy anpil. Medjy, m renmen travay misye ap fè. M panse ke e tout nèg yo sou la bòn vwa, ou konprann? E li te lè l te tan pou ke travay, m toujou ap di sa, travay ke ki te kòmanse depi lannemou avèk Siko an, li te lè l te tan pou nou kòmanse ap benefisye li sou yon plan entènasyonal e jenerasyon fiti lan pral gen plis enpak toujou. Se konsa l ye. Fò moun yo pa panse ke se yon moun ki parèt epi ki fè yon revolisyon konsa. Non, tankou Lakòl, siksè Lakòl, m pa ka atribye l a Lakòl sèlman. Se paske mwen te gen de enfliyans ki vin fè, ki vin revele yon bagay ladan, lakay mwen, ki vin fè Ole Ole vin sòti. Nou te vin fè eksplwa sa a. So, l ap kontinye toujou, ke l kontinye 100 ans de cela, epi kounye a, petèt kounye a la, lè w ouvri yon chèn televizyon, w ap gade CNN, m pa konnen, ou wè lè w reklam, ou wè se yon mizik ayisyèn k ap jwe, konprann? E sa l sipoze ye. Definitivman. Ya, se pasasyon an, se pase baton an ba lòt jenerasyon an, pou l kontinye travay la, se sa. Se relè, se kòm lè moun ap kouri relè. Ok? Se sa, se sa, se sa. Donk se sa. E donk, mesye, pou mwen menm, mwen m panse ke n ap voye atis la al dòmi. E m pa konn si nou. M anvi mande Tantann, e ki dat piblik lan ka jwenn li sur scène? E èske gen ti pwojè stage k ap jere? Kòm ou sot di a Papash w ap jere a Papash. Tantann jwe papa, Tantann jwe, Tantann jwe souvan. Mwen toujou an mouvman. Mwen Tantann jwe souvan. Tantann jwe souvan. Ok. Men sitou nan, se nan kominyon, gradyasyon, etc. Patati patata, mwen Tantann souvan. Lè w poste yo, mwen yo sou stati, etc. Mwen fèk sot an Frans la. Yo sot onore mwen menm, Ti Claude, Toto Laraque, e Anna Pierre sot onore nou nan yon gwo evènman ki fèt chak ane. E ane dènyè, se te Fabrice, ane presedant lan se te Georgie. So, e m sot pèfòme. Wikenn nan. M te nan pwogram sa lè Misty Jean. Egzakteman. M te la. Exact. E semèn. Bon òganizasyon. Wè, bon bagay, bon bagay. Yeah. Wè, so, weekend sa la, weekend la m ap jwe Naples. Apre sa, weekend pwochen, m ap jwe Boston. M toujou, m ap jwe. Kòb la fèt. La fèt. Mesye, m ap di nou sa, gen Tantan, gen Ralph Condé, gen David Lacombe, gen Alan Cavé. Nèg yo toujou ap jwe. Toujou busy. Yo toujou, ou pa pral wè yo afiche nan Hollywood Live, kòm bagay sa. Men, on seri de gran òganizasyon. Se moun sa yo pran pou jwe. Yo pran, kounye a mwen ta Famille Soleil antre ladan tou, Emeline Michel, ok? Gon seri de òganizasyon, seri de biznis prive, lè y ap fè aktivite sa yo, ok? Kon m ta di w, an Ayiti, lè Komilfo ap fè yon bagay, yon babankou, ou konprann? Oubyen ministè tèl, se moun sa yo pran sitou. Ou gen Ralph Condé, Tantan, Alan Cavé, Emeline Michel, ou konprann? Yo toujou bizi moun sa yo. E yo jwe nan lòt, yo gon seri de lòt gig yo menm. Ou konprann? Ok. Vwala. Mèsi bokou, Tantan. Mèsi paske ou te mete w disponib pou Radyo Televizyon Karayib, pli presizeman Espas Karayib by Night la. E m panse n ap gen chans pou n fè yon lòt pale ankò lè Vivens mande, paske se Vivens ki di jodi a nou pral fè yon bagay avèk Tantan wi, ban m mete l sou liy nan. E vrèman, Vivens se yon bon fasilitatè, misye, ya, wè, wè, met respè devan Jean Claude Vivens. E nou jwenn feedback yo vrèman pozitif de aparisyon Vivens nan Karayib by Night, e li te konn fè l deja a la douceur e li fè l avèk ekip sa. Tantan mèsi, m wè ti je a kòmanse piti. Bon lannwit, e m pa konnen si w gon dènye mo, sitou pou Ayiti, paske e n ap travèse yon moman ki vrèman difisil. M panse ou menm kòm atis, ou genyen mo pa w ke w ta ka di avèk Ayisyen ki an Ayiti yo e ki ap koute emisyon an, ki ap gade sou Facebook ak YouTube la. Ban m kite w lèse li avan nou fini antrevi sa a. Bon, m ap jis voye yon mesaj damou pou Ayiti. Yon enèji damou. Epi m ap di nou mèsi pou opòtinite sa a nou ban mwen pou m pale avèk piblik lan. E se yon reyèl plezi pou mwen pou m patisipe lan show an. E moun petèt e gen de bagay ke moun yo pa t konnen, yo vin konnen. Epi yon fwa ankò, Vivens, chapo ba. E se ou gen enfòmasyon yo lan men w. Mèsi mon frè, pa gen pwoblèm. Vivens, mèsi bokou Vivens. Bon lannwit, n a wè jedi pwochen. Kòm alòdinè, se yon plezi. Bon bagay. Ovwa tout le monde. Bye bye. Bye bye. Vwala, se te avèk nou Vivens epi Stanley Toussaint di Tantann Karayib by Night, 31 minit aprè.